reklame demisyon san pèdi tan e Ariel Henry nan tèt primati lan. Li fè konnen ke pa gen kredibilite, pa gen moralite depi yo fin aprann ke Ariel Henry te nan kominikasyon dirèk avèk Félix Badio nan lannwit ak nan aprè asasina, nan sans sa l pa ka rete ankò, pa gen moralite pou l mennen bak primati ayisyèn nan, pawòl Mèt Renan Hédouville. Pou jistifye pozisyon l lan, Mèt Renan Hédouville baze sou relve telefonik ki pwouve Doktè Ariel Henry ak Joseph Félix Badio te nan gwo palab nan jou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Lavi komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Bedford Claude, ta an danje, minis jistis la, Mèt Rophelaire Vincent, ekri direktè jeneral polis lan, Léon Charles, pou mande l ranfòse sekirite chèf pakè a. Antretan, se demen mèkredi an kabinè enstriksyon ta dwe tande Dimitri Hérard, responsab inite sekirite jeneral Palè Nasyonal la, ansyen responsab USGPN nan, aprè odisyon pa t rive fèt ayè lendi an pou yon dezyèm fwa, toujou akoz pwoblèm kouran ki pèsiste nan palè jistis Pòtoprens. Pandan tan sa, Premye Minis Ariel Henry envite pou l al reponn kesyon pakè Pòtoprens, si l vle, jodi madi 14 septanm nan, nan kad ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse. Gras avèk anrejistreman apèl telefonik yo li te resevwa nan men konpayi Digicel, pakè Pòtoprens konfime Ariel Henry te pale pandan 3 minit ak Joseph Félix Badio ant 4 è 3 nan maten nan dat ki te 7 jiyè 2021 an, jou asasina prezidan Jovenel Moïse, alòske yo te lokalize, enben, Badio nan Pèleren, yo te lokalize Ariel Henry nan Montana. Antretan, dosye Dermalog la refè sifas. Sèten òganizasyon ak laprès peyi Almay ap fè ankèt la sou fim sa ki sanble itilize trafik enfliyans, menm jan sa te fèt pou Ayiti, yon fason pou ranpòte kontra san okenn apèl dòf, daprè òganizasyon sitwayèn pou yon nouvèl Ayiti. Selon dirijan OCNH la, Mèt Camille Occius, di li konprann fim Dermalog la bezwen ap benyen, padon, nan kòripsyon nan tout peyi kote li pase pou benefisye kontra ilegal. Manifestasyon yè lendi 13 septanm 2021 an nan kapital la pou mande liberasyon polisye Sen Jan Sen Filip ki jwenn arestasyon l jedi pase pandan l t al bouske chèk li nan direksyon jeneral lapolis nasyonal la. Pwotestatè yo ki fè konnen polisye a pa manm sendika mande ak otorite nan lapolis yo pou vin avèk bon jan prèv ki montre ke polisye Sen Jan Sen Filip se manm sendika SPNH 17. Ministè Edikasyon Nasyonal kòmanse pibliye rezilta NS 4 yo. Ministè a pibliye rezilta egzamen ofisyèl NS 4 lan pou 4 depatman, Lwès, Nòdwès, Sant ak Sidès. Kandida ki te patisipe nan eprèv yo kapab deja al konsilte nòt yo sou sit ministè a, unex.org/rezilta bak. Nan dosye espesyal nou jounen jodi an, malgre l okipe seryezman nan yon kesyon ti bebe, ti Estè, la petite Esther, pitit Ti Woz, 13 lane, kòm parenn, li pa gen tan pou l repoze l menm menm, piske w konnen Ti Woz se sezaryèn li fè, men sa pa anpeche l ap vanse avèk seri dosye l yo de jou an jou k ap fè nou fè de nouvèl dekouvèt. Maten an, Marc Guerson Philistin ap prezante nou Dave Noël. Dave Noël, yon ti gason 13 lane k ap vann sirèt nan bis pou kapab reponn ak bezwen li. Adolesan sa a ki pa gen ni manman ni papa ap dòmi kay yon vwazen nan komin Kafou. Dave Noël ki gen 2 lane depi li pa ale lekòl ta renmen moun ki pou ede l fè sa kòrèkteman paske rèv li fòk li pran wout lekòl pou l vin yon sitwayen konsekan, valab nan sosyete an. Epi apèl lanse pou ti bebe sa a nan lopital Okay, piske nou aprann ni manman l ni papa l te mouri nan tranbleman de tè, eben nou jwenn yon manm nan fanmi Bobby an nan New York ki deside pran responsabilite, rekonèt pitit sa kòm pitit li kòrèkteman. Donk tout moun ki gen bon jan enfòmasyon pou nou ta kapab jwenn medsen ki te lanse apèl lan, fè l antre an kontak avèk nou dirjans, nou jwenn yon papa pou. ti bebe sa a nan gwoup Les Amis de Bobby de New York.